E Foreman Elens, e kòman nwit lan te ye, paske nou konnen ou se yon moun ki toujou prè ap travay tout jounen, e nou panse ke kanmenm e ou leve maten an, ou deja prezan nan espas la, di nou non kòman nwit lan te ye. Bon, pou mwen menm, se pa twò mal, m pase yon bòn nwit, dòmi, m leve avèk pouvwa Jezikri, gen tout kalite, ebyen, e bagay de li menm, paske Jezikri sa li menm, mwen m pa konnen menm, e tout lemonn sou kont li, e l ap dirije tout, ebyen, nou menm pa bò isit, e sitou nan depatman Nòdès, nou pa ka pa di Jezikri sa mèsi pou sa ke n ap tande nan lòt depatman yo, nou menm. Alò maten an la, nou leve, se abitid nou vini nan espas la pou nou wè kisa nou dwe fè e kisa nou ka fè. Ou konprann? Ok, e vrèman, e avan nou rive pou anndan BSAP la, nou wè genyen yon espas ki separe, ki deja genyen yon fisèl ki te pase. E espas sa a, ban nou yon ti tal de detay de li menm. Ebyen, espas sa a, se apre kalkil te fin fè, nou te wè, ebyen, avèk BSAP la, sit BSAP la, nou te gen plan pou te mete sou bò kanal la, men, apre anpil konsèy, dyaspora a, avèk moun ozanviwon tou, ki nou vin wè, ebyen, vrèman, li pa fezab pou nou ta mete anyen sou zòn kanal la ankò. Ebyen, lè nou fè etid, donk se kay BSAP, ebyen, si nou gen sit BSAP la, li ka toujou plase la. Ok? Li ka toujou plase la pou nou pa deranje anyen ki gen pou fèt sou kanal la, paske tout sa ki gen pou fèt sou kanal la, m panse ke se bonte BSAP l ap ye, paske nou vle bèl bagay, nou renmen bèl bagay. Tout sa ki ka enpeche bèl bagay fèt, nou p ap kanpe bò kote l, paske espas kote nou ta pral mete la, vrèman, nou te gen dwa pa fè kalkil sa, nou te gen dwa konnen. Alò, jan nou wè konjonkti an ye a, jan nou wè nou pa gen yon Leta k ap panse, ebyen, petèt nou ka toujou panse ke se fini. Non, se dyaspora ki toujou la, dyaspora toujou ap gade kisa yo ka fè. E sa k fè nou p ap konble anyen sou tèt kanal la. Mwen menm, m pran leson pou m mete sit BSAP la la. E m panse ke tout moun ap renmen li, e l ap bèl. E, ebyen, pou nou pa enpeche anyen ki gen pou vin mete sou zafè espas kanal la. Ok, e deja m kwè tout fanatik yo deja konnen poukisa e espas sa la, paske nou te wè l te make. Ebyen, ann antre brèf e pou anndan an, e ki jan de travay ki rete anndan, oubyen èske li fini, oubyen èske li poko? Pou anndan an, nou gen bezwen yon kamyon gravye 040 pou makadam nan, e pa pou, wi, pou atè a. M pa di pou makadam nan, pou atè a. Paske nou koule makadam deja, men sa yo pral met atè a, e se pa seramik li ye. N ap bezwen yon kamyon gravye 040 avèk 3 ti kanmtè sab. Ok? 3 ti kanmtè sab. Bon, yon 50 sak siman tou, m panse ke n ap avanse avèk li kanmenm. Ok. Se atè a sèlman ki rete? Se atè a, pa gen anyen ankò. Donk, m panse ke se yon twalèt. Maten sou la, se yon twalèt y ap enstale la. Mwen vin fè amenajman nan twalèt la. E apre sa, pa gen anyen ankò. Tout bagay fini. E pou ou menm, dat 30 nan li menm kapab respekte? Non, mwen pa enpeche anyen nan sa. E m te gentan di w sa deja. Bon, m pa ba w manti, si m te wè petèt gen bagay m poko wè k parèt la, e sa k fè m ka di, m ka gen kèk ti bagay m ap fè anndan an toujou, paske m t ap gentan konble e fè yon seri de bagay pou m pa wè, paske m te gentan bay depi kilè m t ap fini sa. Donk, m poko wè penti, m poko wè de bagay petèt anndan ap bezwen, m poko wè yo. Donk mwen la, se la m travay. Donk jodi a la mwen vin la pou m jere kèk ti bagay. Ebyen finalman, pou m wè kisa k ap genyen de nouvo pou zafè 30 lan. Mwen m di nou sa deja, e 30 lan li menm, se pa, se yon selebrasyon li ye, se pa inogirasyon. Mwen m di yon moun sa deja, a tout moun k ap tande m tou, tout moun k ap gade mwen, anlè a se priyorite BSAP. Donk sa anba a la se yon rez-de-chaussée li ye pou nou resevwa moun, pou nou mete moun a dispozisyon pou lajistis, ok. Men se pa kote BSAP ap jwenn ki gentan syeje, mete kabann, dòtwa, pa sa. Non, se anlè a. Donk m prevwa ke a nenpòt moun k ap tande m la tou, E 30 lan, si m te gade 30 lan, m te jwenn yon tòn fè, m t ap koumanse mare poto anlè, li t ap fè m byen. Ok, malgre tout sa nou bezwen anba yo, nou poko fin acheve yo wi. Men pou mwen menm, pou 30 lan ta bèl, fòk m ta jwenn yon tòn fè pou m ap fè mare poto pou anlè a. Se sa k t ap fè m byen. Ebyen se sa. Se sa k fè m pa wè inogirasyon, depi w di inogirasyon ou wè fini. Ok, depi w di wè inogirasyon ou wè fini. Alò kay la li menm li enplante pou 3 plant. Ok, se pou 3 plant li la. Sa di, m ka toujou jwenn yon pati moun di bon, ebyen m ap fè anlè a wi. Ebyen lè m fin anlè yon lòt pati, donk m ap kontinye. E m konnen pouvwa Bondye a pa gen anyen li pa fè. Ok, avèk pouvwa Bondye a pa gen anyen ki enposib. Sa vle di la, menm si nou wè leta a poko di anyen pou nou, men nou konnen ke dyaspora sa ki te kòmanse avèk nou an, ebyen li toujou vle fini avèk nou, ok? Li toujou vle fini avèk nou, ebyen nou pap, nou menm tou nou pap engra nan de sa pou nou di mèsi a chak jou a dyaspora a, ebyen ki poko janm gen kenn moun osinon dyaspora ki mete anyen sou kanal la. Li fè kanal, li fè kay Bsap, e li toujou patisipe nan sipòte Bsap jan li kapab. Ok, 10 dola, 20 dola, 50 dola, 100 dola, jan yo kapab yo sipòte Bsap e ki fè nou menm nou egziste la toujou. Maten an la m vin la, si m ka leve maten an la, pandan m ap travay pou midi a la, m ka di a bon m al pran manje bon anlè m travay, se gras a dyaspora. Dyaspora mèsi pou kapasite nou e pou kontinite nou avèk Bsap. Ebyen deja nou di w mèsi dèske w te nan mikwo nou. Mèsi. E vwala e zanmi entènot nou sot tande e deklarasyon e bòs la ki te toujou ap travay, li pa sèlman Bsap li menm li bòs, li bòs tou, se li menm ki kap travay sou baz Bsap lan. Kote ke nou te bay yon dat de inogirasyon pou 30, alò nou te oblije ap fè ti pale ansanm avèk li pou nou kapab konnen èske desizyon sa li menm li tap respekte. Ebyen jan menm nou sot tandel la poko gen materyèl vrèman vre paske anndan an gentan fin krepi randi alò sa ki rete kounye a se penti a k rete pou nou kapab pentire pou yo kapab respekte sa ke yo te di yap fèt pou 30 lan. Alò nou pa konnen kisa ki ka rive paske nou konnen gen anpil moun, e pa yon sèl moun kap sipòte kanal la, gen plizyè moun kap sipòte kanal la. Alò pou mwen menm jodi a se 28, li poko ta pou yo kapab toujou respekte sa ke yo te di kap fèt pou 30 lan. Alò nou si w fenk soti sou platfòm sa pa bliye abòne, pataje, sa vle di se yon fason pou toujou ede nou nan travay ke nap fè a. Nou salye tout moun ki sou platfòm sa nèt an jeneral. Menm lè se tan ke ou abitye gade videyo nou, ou poko abòne, epi ou poko ede nou pataje videyo, ou poko kite yon grenn like, nou salye w zanmi m. E nou di w mèsi paske w ap gade videyo nou, paske views la konte tou. Sa ka rive ou poko chwazi abòne, men nou di w mèsi paske ou gade videyo nou. Enben, se te yon reyèl plezi pou nou te la ansanm avèk ou. Ebyen, nou swete tout moun bòn jounen, bon travay, e sa k ap travay, e si w ap kondi pa bwè, e si w ap bwè, e pa kondi. Mwen renmen nou anpil, m pa t ap janm vle wè mal pou nou. Bòn jounen tout moun, babay, n ap rejwenn mwen ankò nan yon lòt videyo.